Li fè m pale la twòp. Al avè l, al avè l. Ebyen, e pa pitit ou li ye? Pitit mwen ye, m fè, m gen mouda m fè pitit gason. Kote m gen mouda m fè pitit gason? Ba m ou pa pran, ale. Dayè ou mèt al avèk pitit ou a. Ou pran bagay li anndan chanm mwen, pa janm mete zago w la ankò. Bonswa bèl bebe m yo bonswa kòman nou ye timoun kòman nou ye fanatik mwen yo fanatik mwen yo nou pa janm tande m jodi a m vle pote yon ti tèt prank pou nou ti tèt prank m pral prank Nayline m pral prank Nayline timoun e chalè chalè m pa ka mete vantilatè m pral prank pitit mwen an. Ou konnen se nan menm li toujou kite ti pitit li an pou l al travay. Se nan menm li kite l. Men l gen yon mòd, depi li sot travay, li kouche l ap dòmi, epi tou l vin dèyè timoun nan a 5 è. Ou konprann? Mwen pral ba manmzèl yon presyon, m pral di manmzèl konsa ke pa vin kite pitit li a nan menm ankò, m pa gen ti bebe, m pa fè pitit. M pral di dayè ou pat respekte m, ou pat respekte m ou pa sipoze banm kenbe pitit. Manti wi timoun pou m ka fè l fache. M ap di l pran pitit li aprè li jodi fè kwa, piga l janm vin mennen pitit li a la ankò. M la nan baryè a m ap siveye l, li poko vini non timoun, m sot rele l la, li di m l ap vini Sandoudou l ap vini. Ok bebe m yo, kounye a m pral demoutre l m fache! M fache! Ok bebe m yo. Epi tou, m pral wè reyaksyon manmzèl, m pral wè reyaksyon manmzèl, m pral gade si manmzèl ap di m li pap vin met pitit li a la ankò. Epi tou, manti wi, men ti pitit la kouche kouche l ap dòmi. Mezanmi m ap fè manti sou pitit la. Mezanmi timoun chalè. E, ok bebe m yo. Mwen pral kanpe videyo a. Mwen pral kanpe videyo a epi tou, lè l vini pou m kontinye videyo a paske m ap siveye l. Ok. Jodi a m ap di tout Ayisyen bòn fèt, bòn fèt. Jodi a e fèt peyi nou, e fèt drapo peyi nou. Malgre y ap maltrete nou, pase nou anba pye, nou p ap, nou p ap wont di se Ayisyèn nou ye, se Ayisyen nou ye, nou fyè de sa. Ok. Na, tout Ayisyen, Ayisyèn k ap fete fèt drapo yo, m di, m swete yo bòn fèt. An nou kenbe la, pa lage Ayiti. Se sa yo fè nan peyi a ki pa bon, men nou menm nou toujou rele Ayisyen, Ayisyèn. Timoun. Ok bebe m yo. Wè m met mare tèt m a ti drapo Ayiti m la epi tou m mete ti rad mwen, ti rad wouj mwen. Ti rad wouj mwen. Timoun èske nou wè nou wè m bèl? Ok. M pral prank limena a jodi an la. M pral wè reyaksyon limena. M konnen limena pral fache. M pral di l, ou konnen m gen tan anplwayè nan travay la, m pral di l pou l kite travay li a pou l okipe pitit li a. M pral di m pa tchoul ou. M pral di m pa tchoul ou kite travay ou a pou okipe fout pitit ou a tonnè. Konsa m pral nève l pou m tande sa l ap di timoun. M pral kanpe videyo a. M pral kanpe videyo a. Ban m gade m wè. M poko ap vini non timoun. M ap poz videyo a. M ap poz videyo a epi tou lè l vini m ap kontinye timoun mwen. Ok bebe m yo. Tiaw timoun m pa lage chanèl la pa bliye m pa lage chanèl la son pwoblèm imigrasyon ap bay moun pwoblèm nan tout peyi a ap bay pwoblèm pa lage chanèl la ok bebe m yo pa bliye abòne pataje aktris Sandoudoun timoun banm banm love la bebe m yo ok Facebook tiktok aktris Sandoudou ok bebe m yo banm love la cheri pa gen pwoblèm mwen pral kanpe videyo a la m pral manyen manm. Madam Nayline manzè Nayline yan ok map kanpe video a la timoun map siveyel timoun men lap vini men lap vini lap vini timoun kale kale lap vini rete byen move byen move. E ti gason la m bezwen sòti la. E pa tann dat m bezwen sòti la non. M bezwen sòti la. Pran ti gason nan la, pran ti gason nan la, m bezwen sòti la. Mwen bezwen sòti la, mwen. Kite pitit ou a la. Pa vin kite pitit ou a la. Li mare pye m la. Li mare pye m, pa vin kite pitit ou a la. Bon Sandoudou kisa m fè w Sandoudou kisa m fè w bon timoun nan pa fè w anyen. Li pa fè m anyen li mare pye m la. Dayè m pa touche pou sa Nayline. Pa vin la avèk pitit ou a. Pa vin la. Mwen gentan fin anplwaye nan travay la, èske m ka kite travay la? Kite mele bouda m anplwayè. Kite mele bouda m anplwayè. Oh sa w vin di m la m anplwayè. Ebyen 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 m alò granmoun kiyès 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 ki pral pran swen m? Kiyès ki pral pran swen m? Oh oh sa w ap di m la Nayline? Pa vin kite ti gason w nan la. Pran l al avè l. Al dèyè rad li yo nan chanm nan. Pran valiz li al avè l. M gentan fin anplwaye nan travay, m gentan fin anplwaye. Kite mele bouda m anplwaye nan travay. Kite mele bouda m, pa fè m kaka konsa tande Nayline. Ebyen, ebyen, ebyen. Pa fè m kaka konsa tande. pitit ou a la. Pa vin avèk pitit ou a la mwen tanpri silvouplè. Ti gason sa twò dezòd la, li fè m pale la twòp. Al avè l, al avè l. Ebyen e pa pitit ou li ye? Pitit mwen ye m fè, m gen mouda m fè pitit gason, kote m gen mouda m fè pitit gason? Ba mwen papon ale. Dayè ou mèt al avèk pitit ou a, ou pran bagay li anndan chanm mwen, pa janm mete zago la ankò. Pa janm mete zago la. Aprè de jodi pa mete zago la ankò. Ann ale. Ou mèt ale, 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 ale. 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 Nani! Ooh! Men m la wi. Mwen bliye bagay ou la wi. Kisa l ye? Vin pran rès bagay yo anndan. M pa pran di w kwa madanm kite m al lakay mwen. Nani non ti tèt prank li ye mezanmi ti tèt prank lan timoun Nani genlè manke kenbe m. Mezanmi timoun timoun pa ka dire Nani son ti tèt prank li ye m te prepare pou Nani Mezanmi Nani ou konnen Mezanmi yon ti tèt prank li ye Nani yon ti tèt prank li ye May Mezanmi timoun Di Tim Sandoudou non oh. M pap di okenn Tim Sandoudou mwen swe oh Jezi. Di Tim Sandoudou Tim Sandoudou Naline. Tim Sandoudou. Vini vini vin pa vin di Tim Sandoudou vin di Tim Sandoudou Tim Sandoudou. Oh oh mezanmi. Epi ok tande Sandoudou m ale.